Alo, manman? Wi, kòman w ye, kòman w ye, manman? A ou a kilè m rele w? Wi, wi, 11 è wi. A m konnen, m pa konn abitye rele w konsa. Wi, sa w konnen k pase la, manman? E kwè e fanm nan m wè k rantre aswè a la avèk yon doum nan kay la? Wi, l antre avèk yon doum, yon manchèt. M pa Ou pa tande sa k pase? Ou pa tande, manman? Kounye a la, fanm ap touye gason mete nan doum pou yo manje l. M pa konnen. O, manman, m oblije rele w pou m di w sa. M oblije rele w. O, sitou avè m t ap fè yon ti diskisyon avè l. M te, wi, he, manman m sezi. Gade, m oblije ap veye, m pa ka dòmi non. M pa ka dòmi. Ou konnen m se yon nèg depi l fè 7 è, 7 è edmi, depi m pa al travay, m ap dòmi. M pa kab manman. He, he, gade, m tou di w sa manman, m pa konnen, m pa konn sa k ka pase. Men, m ap siveye. Wi, m ap siveye. Monchè, li gade, li bò kote m nan menm pipi l leve pipi, m tou leve chita mwen. Oh. Ebyen ok manman, ok. Priye pou mwen, priye pou mwen pase m pa konnen. Pri, oh. Bon la nou pa gen dal manman, nou pa gen dal pou n ta pran dlo, nou pa gen bagay. Nou pa pral wouze, kounye a la m wè l rantre avèk doum ni. M pa konnen sa pou l fèt. Ah, bagay la ap domine manman. Ebyen ok manman, pa gen pwoblèm, n ap pale ok. Pase bòn nwi manmi. Dakò cheri. Oh, ok, m ap be careful manman, ok, pa gen pwoblèm. Yeah, ok, mèsi.